Prezidan Martelly ansanm ak fanmi prezidansyèl la te reponn envitasyon Nader Production pou vin asiste ak patisipe nan gran konsè atis entènasyonal Julio Iglesias t ap ofri nan Altos de Chavón, La Romana, Repiblik Dominikèn, vandredi 28 desanm 2012 la. Konsè sa a te gen yon gwo objektif ki te bay Fondasyon Woz e Blan benefis spektak la pou kontinye travay fondasyon an ap mennen pou ede sila yo ki nan bezwen. Lide a te ale plis sou sipò nan domèn lasante. Tousuit li te rive nan La Romana, Prezidan Martelly pa t pran tan pou l te ale nan repetisyon ak atis Julio Iglesias. Prezidan Martelly bat bravo pou inisyativ sa a epi salye jès solidarite Julio Iglesias fè pou Ayiti. Yon lòt fwa ankò, se yon gwo opòtinite. Kounye an la, nou nan Altos de Chavón, yon senp, m ta ka di yon teyat nasyonal nou lakay nou, eksepte ke yo mentni sa a e ke yo fè an sòt ke l travay, li kreye anplwa. Donk aswè a nou pral vin la, n ap pèfòme avèk Julio ki te envite mwen pou m te chante 2 mizik avè li, paske li te panse avèk ora li, avèk fòs li pou l te vin an èd a Ayiti atravè Fondasyon Woz e Blan, pou l te, pou nou te ka, dans un premier temps, li te pwopoze pou n ale vè ledikasyon. Byen si, se responsabilite fondasyon an pou l chwazi. M gen enpresyon moun k ap jere fondasyon an vle ale dan lasante avèk li. Nou konnen premyè dam nan plis nan sante. Donk, ide a, se ke chak fwa nou kapab, 1, sou yon sèn entènasyonal, vann yon bèl imaj d Ayiti, yon Ayiti ki kontan, yon prezidan k ap chante, e pale de pwogrè k ap fèt ann Ayiti, m kwè ke se yon avantaj li ye pou Ayiti. E 2, chak fwa ke nou ka leve de fon e mete l o sèvis popilasyon an, fè byen avè l pou pèp la, se yon bagay ke n ap toujou fè. E pou mwen menm tou, antan ke yon moun ki te akonpli, ki te fè karyè dan endistri an, jodi an, pou mwen, m chante, m apiye sou yon sèn, m chante 2 mizik avèk Julio, m panse ke se yon bèl bagay li ye. Donk, vwala, se pou sa ke nou la. M sot fè priz de son an la. Dans quelques heures, on aura le spectacle. An tèm de benefis, Mesye Prezidan, kisa nou ka espere pou peyi a? An tèm de benefis, se d'une part, se pwopaje une image positive d'Haïti, yon Ayiti k ap viv, yon Ayiti k ap rebati tèt li, yon Ayiti k ap renèt. Epi byen si, lavantaj finansye kote ke gen de fon k ap debouse pou fondasyon ayisyèn, pou òganizasyon ayisyèn ki pral mete l o sèvis popilasyon an. Deja nou poko wè de pwojè nou kote reyalizab? Bon, kòb la poko nan men nou, ou konprann, fondasyon an ka deside jodi a ke se nan, yon egzanp, se nan CTC l pral mete l, nan sant tretman kolera, epi lè w rive ou wè kolera a bese, epi yo di y ap mete l nan yon lòt bagay, se pa sa ide a. Ide a se ke d'une façon ou d'une autre li pral o sèvis popilasyon, li pral o sèvis pèp la. E donk pou m di w kisa n pral fè avè l, se pa sa. La chose c'est que pou fondasyon an mache, li bezwen fon e atravè fon an, les projets seront réalisés. Alors, Julio Iglesias chanter pour Haïti quand même, point de vue d'image, c'est très bon pour le pays. Sètènman, dayè, Julio di m sa deja, se pa jis monte vin chante, on pourra parler un peu d'Haïti, on pourra parler, d'ailleurs, pendant que ça me passe par la tête, m panse ke se yon opòtinite pou m ta menm envite, si l dakò, minis touris mwen an, ki la petèt monte, di de twa bèl pawòl pou Ayiti, paske l pale espanyòl, e mwen menm, an gwo, m ta ka bose yon vizyon m de l'Haïti d'aujourd'hui, de l'Haïti de demain. Men avan tou, n'oubliez pas, l ap rete yon konsè kanmenm. Donk, tout sa an 1 ou 2 minit, 1, 2 minit, paske mwen menm m fè eksperyans lan lè m te atis e ke m te sou sèn, piblik ki vin nan bagay chante, yo pa fin twò renmen lè moun ap fè twòp politik. Alò mwen menm, m ap sezi, m ap vòlè minit lan, m ap vòlè opòtinite a pou m fè li. Men ce ne sera pas une soirée politique. L ap kanmenm rete yon konsè. Nou p ap rankontre avèk dè otorite, men tout suit aprè nou gen yon dine avèk prè de 200 pi gran endistriyèl e òm dafè ki gen pa bò isit. Yon dine ke y ap fè nan, pou mwen menm ki la. Donk, mwen deja di ke m ap prezan, PM nan la, nou pral tande, nou pral rankontre dè moun pou wè kisa k ka pale, pou ke Ayiti tire pwofi de tou sa. Donk avèk yon konsè konsa n ap klotire ane a an bote, ane 2012 la. Bon, m sipoze sa, ke l ap fini an bote, kwake, wè, le monde tourne. Pandan l an bote pou nou, gen de moun k ap soufri lòt kote, donk nou p ap bliye yo. Nou voye dè swè de bonè, de kouraj, de sante pou tout moun. Mèsi.